Bonswa tout fan mwen yo deja se Bertoli Alvarez. Jodi a, m vini avèk nou la nan yon nouvo travay ke m pral fè ansanm avèk nou. M konnen gen anpil moun ki genyen paj Facebook deja, menm jan ke m genyen nan tou. Ebyen, m pral montre ke kòman ke nou kapab kreye yon kont Facebook, men kote ke nou ka jwenn moun abòne nou jiskaske si nou ap genyen de kontni, de antrevi ke n ap fè sou li kote moun ka renmen n, epi nou kapab jwenn moun abòne nou, nou ka menm arive nan yon lye kote ke nou ka monetize l e pou nou fè kòb tou. E n ap monte la, sa se Facebook la, n ap monte, n ap swiv avè m, sa se ekran Facebook mwen parèt la, sa se paj mwen. Ebyen, kounye a, nou wè la, an tèt anlè a la, gen 3 ti ba, nou klike. Nou wè la, gen videyo an dirèk, ami, kòm etan done nou nan moman COVID-19, nou wè COVID-19, sant denfòmasyon, nou wè gwoup, videyo sur watch, nou wè souvni, nou wè yon pakèt lòt bagay. Ebyen, n ap klike sou paj. Lè nou klike sou paj, kòm etan done mwen menm m genyen 2 paj, m gen yon paj ki se blòg pèsonèl mwen, e m gen yon paj kote ke m ka pale de lòt bagay sou li. M ap travay sou yo, men an atandan, m ap travay ansanm avèk nou la pou m montre nou kòman ke nou kapab kreye yon paj. Nou wè la, kreye. Ya, nou monte sou kreye. La, paj la make create your page an anglè. Ebyen, m pati la. Baw. La, li make what do you want to name this page? Page, page name. Sa se kote ke w ap ekri non w konplè. Pa egzanp, m lage la, non pa mwen. M rele Bertoli, m ekri Bertoli Alvarez. La, kòm etan done m gen yon paj deja, m te jis bezwen montre kòman ke w ka ekri non. Ebyen, e pou m ka fè pwosesis yo pi vit, m ap kite l, m ap kite l. Alvarez, Alvarez, epi m peze next. Yo di ke il semble que vous gériez déjà une page appelée Bertoli Alvarez. Yo di m chwazi yon lòt non, paske m gen paj sa deja. Ebyen, m ap chanje non an, paske pou m kapab montre nou kòman ke nou ka fè sa. M mete la. Ya, men non ke m mete a, epi m peze next. Ya. Yo di m, what category best describe this page? Ki kategori de paj ke m genyen, m vle? Eske se blòg pèsonèl? Eske se pwodui sèvis? Eske shopping et vente au détail? Eske se sante? Eske se bote? Sa vle di, eske blòg pèsonèl la, se bagay pèsonèl m ap regle sou li? Pwodui e sèvis la, eske se bagay ke m pral vann? Tout sa yo, shopping et vente au détail, se bagay shopping, bagay m pral vann sou li. Sante, eske se bagay sante ke m pral pale sou li? Bote, eske se bagay ki, kòman m ta di, moun k ap fè kwafi yo, bagay sa yo, eske se de bagay sa yo ke m pral pale sou li? Kòm etan done mwen menm, m gen blòg, m gen yon paj blòg pèsonèl deja, m gen yon paj ki se pwodui e sèvis sou li, ebyen, m ap klike pa egzanp la sou shopping et vente au détail. Ya, epi m peze next. La, yo di do you do add an address? Yo mande m adrès mwen. E m bay adrès mwen, epi kote m rete, tou sa, peyi m rete a. M ta di m rete, m ap viv Santiago de Chile. Epi, Santiago de Chile. Mete li, mete Santiago de Chile. Epi, m peze next. La, li pral mande m yon foto pou paj mwen. Yon foto, m ka klike yon foto la, add profile picture. Sa vle di m ka al pran foto sou galeri telefòn mwen. Kòm etan done mwen deja gen kont sa deja, ebyen, m pa bezwen met foto sou li la, paske si m ap met foto apre m pral nan retire l. Yo di m done la. Sa vle di ke m ap save li, m ap anrejistre pati sa. Ebyen, m pati. Baw. Sa w tande a, paj mwen prèske fin kreye la. Yo di important next step. M klike sou next. Epi la, yo di m si m vle ajoute foto a, modifye pou m ajoute foto a, tou sa yo. Kòm etan done mwen te deja gen kont lan deja, ebyen m panse nan lye sa m rive ansanm avèk nou an la, depi nou fin rive la, nou fin kreye paj la, kounye a se nou ki prale voye demand bay tout zanmi Facebook nou yo. E aprè, Lè rezantan n ap lage yon bagay sou chanèl e sou paj Facebook la, si se yon bagay ki pou ki motive moun, petèt si se yon fraz dèfwa oubyen si se yon ti videyo pandan 5 minit, e m kapab di yon bagay ki genyen sa yo rele gou ki enterese pou moun gade. Nou sitou nou konnen kijan lemonn evolye. Epi, n ap avanse. Alò, se la ke m te vle fini pou jodi a. Kòman ke ou ka kreye yon kont sou Facebook, kote ou ka jwenn moun abòne avè w, ou ka menm rive nan yon lye kote w ap fè kòb sou li. Kòm etan done mwen menm, mwen gen anpil moun ke m ap swiv, e yo menm tou y ap fè kòb, e yo te montre kòman ke m ka kreye sa, ebyen, m konnen nou menm, l ap enterese pou nou, si nou vle kreye yon kont Facebook, pou n jwenn moun abòne avèk nou, menm jan yo fè l sou YouTube. Baw, se te yon plezi pou m te ansanm avè nou. M ale, pa bliye abòne e like. Kite yon kòmantè, m ap reponn ou.